peyi Nijerya lan. Mwen kwè l te enpòtan pou n te ba pèp ayisyen yon ti bilan de vwayaj la. Malerezman, vwayaj la fini pa yon ensidan twomatik, yon ensidans estrateji jeyopolitik, yon ensidans kiltirèl, yon ensidans ekonomik, yon ensidans politik, yon ensidans sikoloji e an menm tan jiridiko-politik. Yon kantite gwo moun Etazini ki prale nan kontinan afriken an, ki gen lajan, yo pa janm mande yo sa y al fè nan peyi Lèzetazini. M pa ka konprann nou menm. Pou n sot vizite yon peyi kote orijin nou, kote rasin nou chita, pou yo fè gaf sa ansanm avèk nou. M vin la a, m pa te pran tan pou m te di moun yo sa k pase. M ale nan peyi Nijerya, nou reyini avèk plizyè antite. N al vizite palman an, patikilyèman Sena Repiblik lan. Nou chita avèk prezidan oubyen palmantè ki nan blòk majorite an, blòk k ap sipòte pouvwa an plas lan. Nou chita tou avèk blòk ki nan opozisyon, blòk minorite an. N al wè tou Wa Emanyèl e nou sòti Aboudja, nou ale nan eta ki rele Enugu. Enugu an, se li ki basyon, se li ki kapital tout Ibo yo. E m ap enfòme peyi an, gouvènman Enugu an, Pa rapò enpòtans nou nan batay n ap mennen pou kesyon entegrasyon nwa yo nan mond lan, yo chanje non nou e yo menm ban nou non Enugu ki pou yo montre kòman yo solidè, kòman yo dakò avèk batay n ap mennen an. E gouvènman sa a ban nou manda pou n al chèche tout Ibo yo ki atravè mond lan, se sa yo deklare. Nou te rive nan peyi Nijerya, otorite yo, sitou nan eta Enugu an, se avèk antouzyasm manm gouvènman an te vin resevwa nou nan ayewopò. E palman an tou, se avèk antouzyasm yo te resevwa nou. Kidonk, se te yon misyon akonpli, e pa pou Moïse Jean Charles, men se pou Ayiti. Jodi a, Sa m pa konprann, fò peyi an konnen sa. Depi lè m prale nan peyi Nijerya lan, m gen pwoblèm. Ki pwoblèm? Rès moun ki avè m yo, se nou menm yo bay dokiman pou ba yo. E se menm dokiman m gen avè yo. Kòman fè Qatar Airways kite moun sa yo monte avyon an? Mwen menm ki gen menm dokiman avèk yo, yo fin tcheke pou mwen aprè yo di m non, m pa ka vwayaje. Se deja yon premye atak. Se paske m gen koneksyon pou m pran lòt avyon pou m rive nan peyi Nijerya. Lè m ap tounen soti nan peyi Nijerya, pèp ayisyen, m gon viza, m pa pase akote, m pase Ozetazini, m tranzite soti Kap Ayisyen pou m antre nan peyi Nijerya. Soti m soti nan peyi Nijerya, m rive Etazini, m pa konprann sa k pase a. Fò peyi a konprann byen wi, e pa Moïse Jean Charles non. Imajine w, yo vin pran m lè m ap tcheke paspò. Paske m an tranzit. Yo kòmanse poze m kesyon. Y al chèche lòt moun ki t avè m. Yo fin tande moun yo, yo fè yo ale. Mwen menm, yo fè m kite sal kote yo t ap pale avè m nan. Yo mennen m nan yon chanm frèd kote y ap poze m kesyon, m ap tranble anba fredi. Oke. Gen yon Ayisyen pami yo ki se yon ajan imigrasyon. Oke. Lè ke m ap tranble, Se Ayisyen ki pi awogan. Gen yon Kiben ki pale avè m, li di m, lè m pa ka sipòte, y ap deplase avè m. Y ap deplase avè m, kounye a yo di m, yo pral fè yon dil avè m. Paske yo di m, Lèzetazini, menm si yon moun tiye moun, men depi w kolabore avèk lajistis amerikèn, menm si w ta gen yon pèn, yo ka redui pèn nan pou ou. Yo di m, si m kolabore, genyen sanksyon yo ta pral pran kont mwen, yo p ap pran l. E yo di m, yo pral li sanksyon yo pral pran kont mwen. Men si m di, kisa m t ap di avèk Maduro nan mwa novanm 2021, m p ap gen pwoblèm. Si m di kisa m t ap di ak Afriken yo, m p ap gen pwoblèm. Men si m pa vle di, gen 4 sanksyon y ap pran kont mwen. Premye sanksyon an, y ap depòte m. Dezyèm sanksyon an, y ap koupe viza. Twazyèm sanksyon an, yo pral pran yon desizyon pandan 5 an pou m pa ka travèse Ozetazini. Katriyèm sanksyon an, y ap pouse m nan prizon. Men si m pale sa m te di avèk Maduro, si m pale sa m di avèk Afriken yo, m ap libelibè. Pou diyite nou, nou se pitit Desalin, nou fon chwa. Nou fon chwa. M fè chwa prizon an. M fè chwa koupe viza a. M fè chwa pou yo eseye depòte nou, jan yo di l lan. M fè chwa pou yo imilye nou. Poukisa? Bon zansèt nou yo dakò pou yo mouri pou Ayiti. Epi mwen menm pou ti imilyasyon sa yo pou m te pè sa? M p ap pè sa. Ebyen, lè yo soti nan chanm fwad la avè m nan, y al kanpe devan pòt kote yo pral foure m nan prizon an. E yo repete chwa yo pou mwen. Èske m ap chwazi antre nan kazye kote yo pral foure m nan, oubyen m ap di sa k pase? Mezanmi, bon Ameriken yo, y ap pale avèk Satan tout jounen, m pa mande sa yo di. Mwen menm m sot pale avèk Letènèl, epi y ap mande m sa m sot di avèk Letènèl. Ok, sa vle di kisa? Pèp ayisyen an, m fin pale avè nou maten an. Jounalis yo, m envite nou, non sèlman pou m rakonte nou sa k pase an, men pou m pale nou ki demach nou pral fè. Nan premye lye, gouvènman eta nou pran, ki te envite m, yo gentan reyaji. Men dokiman yo voye pou yo di se yo menm ki te envite m e men ak ki moun m te rankontre. Dezyèmman, pou yo di men ki pakou yo te ban mwen. Pou yo di men ki aktivite nou te fè e pou yo kondane ak Lèzetazini pran an. Lèzetazini se papa demokrasi. Men, lè w pran yon materyèl pou w mande pou m foure l nan bouch mwen, m pa vle. Ou kenbe men m, ou bloke pye m, ou ouvri bouch mwen, ou foure materyèl la nan bouch mwen, an de volonte m. Èske sa se dwa moun? Jamè! Jamè! Lè w pran m, ou mete m chita nan chanm fwad, w ap poze m kesyon, w ap entèwoje m. 4 è edmi de lapremidi pou rive minwi 15. Èske sa a ou respekte dwa moun? Maten an m fin mande peyi an, se pou Lèzetazini di bagay la klè. M pa te konnen si Lèzetazini ta pral revòlte, ta pral fristre, ta pral fache pou nou jodi an k ap defann entegrite, k ap defann dwa moun, k ap mande koperasyon sid sid e k ap chèche rasin nou kòm pèp ayisyen. Se pou Lèzetazini di bagay la klè. Poukisa tout lidè k ap pale avèk Maduro, yo pa janm al mande yo kisa y ap di ak Maduro? Poukisa Venezyela te envite Jimmy Carter vin obsève eleksyon Ozetazini? Hein? Èske se yon bagay rasis ki gen la jodi a? Poukisa Amazon, tout moun ki gen lajan yo al nan kontinan afriken an, y al vizite, y al gade kòman yo kapab envesti nan kontinan afriken an? Epi nou menm, Ayiti se yon zèl de Lafrik ki tonbe ann Amerik. N ap chèche rasin nou. N ap chèche kòman nou ka devlope relasyon nou avèk peyi sa yo. M pa te konnen si sa ta pral fristre Lèzetazini. Maten an, m vin anonse peyi an, dyaspora sitou, kanpe ansanm avè nou, paske nou pral mobilize, nou gentan kòmanse fè sa, yon batri davoka, e pa pou kesyon viza non, paske mwen menm, yo atenn diyite m, e pa sèlman diyite m, diyite pèp ayisyen an, e diyite tout pèp nwa, paske sa k pase a, Èske m te gen lajan nan valiz mwen? Non. Èske yo te mete entèdiksyon pou moun pa ale nan peyi Nijerya? Non. Èske m te gen yon seri de eleman, yon seri de pwodui nan malèt mwen ke yo entèdi antre Ozetazini? Non. Men yon ti kafe yo ban mwen, m pa vwayaje avè l. Paske m konnen byen kòman teknik lan ye pou yo pa pyeje m. Kisa ki mal nan vwayaj m sot fè pou yo fè m tout bagay sa yo? E jodi a, lidè politik yo, e pa Moïse Jean Charles yo fè sa non. Se pèp ayisyen yo fè sa an premye. E nan sans sa a, fò m chèche defann diyite m. E sa k fè nou mobilize yon batri davoka pou nou kapab trennen Lèzetazini douvan lajistis. Pou yo di nou ki sa k kache dèyè do bagay sa a. M pa ka konprann. M pa t ap viv Ozetazini epi w tou depòte m. Alòske m an tranzit. M pa ka konprann bagay sa a. Jodi a, m vin la a pou m anonse lemonn antye nou pral pran wout lajistis pou m defann dwa m, pou m defann diyite pèp ayisyen an. Paske sa k pase a, se yon bagay ki atenn diyite nou kòm pèp. Nan sans sa a, m vin devan nou laprès pa ekri e televize, entènot yo, pou m anonse nou bagay sa ki pase a p ap rete la. E m mande tout pèp ayisyen an pran responsablite yo. E m vin di nou tou, sa k pase Ozetazini an, se yon gout dlo ki te manke, yo ajoute l nan vaz la ki pral ranvèse vaz la. Pèp ayisyen, nou p ap kanpe nan sa k pase a. M vin di tout moun, imilyasyon sa a, li pa anyen pa rapò sa k te rive zansèt nou yo. Gen zansèt ki te mouri, pa vre? Èske m ka sezi pou imilyasyon, depòtasyon, e sesi sela? Sa pa enterese nou. Sèke m fin rasire peyi Dayiti. Fòk Ameriken yo konnen. Bon, pran jounalis ki la yo. Gade vizaj yo pou nou wè. Jenn fanm, jenn gason. E pa vre? Gade vizaj moun ki la yo. Jenn fanm, jenn gason. Sa vle di se yon jenerasyon ki pran desten yo an men jodi a. Se yon jenerasyon ki deside pou yo pa mache tèt bese devan pèsonn moun. Se yon jenerasyon ki di y ap chèche rasin yo. Se yon jenerasyon ki di yo fatige, yo bouke nan kouri kite peyi an. Se yon jenerasyon ki di nou deside pou n defann diyite nou, pou n defann entegrite nou, e pou n chèche sa n rele kòm pèp, sa n rele otodetèminasyon nou. Jodi a, si Lèzetazini pa t bezwen nou pale avèk lòt peyi, fòk li te fè wout pou nou, fòk li te devlope agrikilti pou nou, fòk li te ban nou inivèsite, fòk li te ban nou elektrisite, fòk li te ban nou sante, men l pa fè anyen pou nou. Okontrè, yo fin avèk nou. Jodi a, nou ka te konnen. E gang yo met nan peyi a. E jodi a, pèp ayisyen an, ke sa ki isi, ke sa ki lòt bò, nou pran desten nou tout bon sèt fwa si. Yo pa ka kanpe desizyon n ap pran la yo. Libète ou lamò. Pèp ayisyen, ke yo vle ke yo pa vle, nou rive nan kafou. Nou deja nan mitan lanmè la. Nou deja nan mitan rivyè la. Nou pa ka fè bak ankò pèp ayisyen. E nou mande gouvènman ayisyen an. pou yo pwononse sou sa k pase a. Palman ayisyen an, rès senatè ki rete yo, mwen envite m pou demen aprèmidi pou m vin pale sa k pase. Wi, m prale. M prale devan Sena a demen. Mwen ti rès rete a. Yo envite m, m prale. M pral di. Moïse Jean Charles pa prale pou kò l, li prale avèk pèp ayisyen. Laprès pale, ekri te televize, fò m te envite nou pou m te di nou, men sa m sot negosye. M sot negosye afè spò. M sot negosye afè edikasyon. M sot negosye avèk yon peyi ki gen min, ki gen petwòl, ki gen dyaman, yo gen eksperyans nan kesyon min, pou yo menm, kòman yo ka ede nou eksplore, eksplwate min ke nou gen isi, pa rapò eksperyans yo. M sot pale avèk yon peyi pou nou di yo, nou se Ibo. Desalin te di, nou se moun, men se ki moun ou ye? Nou se Ibo, nou se pitit Desalin, nou se Afriken, ebyen nou sot al wè kòman nou ka rekoud Ayiti avèk Afrik, paske Ayiti fè pati de Lafrik. E se avèk kè kontan yo resevwa nou, sa vle di Ayiti avèk peyi afriken yo se yon maryaj ki fenk kòmanse, pa gen pèp ki ka bloke maryaj sa a jodi a pèp ayisyen. Jodi a, si yo pa bezwen nou pale avèk lòt peyi, ede nou nan tout demach n ap fè yo pou n remete Ayiti kanpe sou 4 pye l. Men, si w pa ede Ayiti, ou pa ka anpeche nou pale avèk lòt pèp. Yo fenk kòmanse imilye nou e y ap imilye nou pou bon, paske gen zansèt nou ki te mouri pou menm bagay sa yo. Nou, nou p ap mouri, men n ap ale jodi a nan devlope relasyon nou avèk lòt pèp ki se yon eleman esansyèl nan kad lòt orizon n ap pwojte pou Ayiti. Pèp ayisyen, ke yo vle ke yo pa vle, nou pa ka kanpe nan wout. Pèp ayisyen, nou pa konnen sa yo pral fè nou jou k ap vini yo, men nou tout anndan peyi an nèt. Ou wè te gen ti divizyon nan sa k pase a, tout Ayisyen ini yo, paske yo te vin, yo vin dekouvri Lèzetazini pa fè chanjman peyi Dayiti. Nou pa wè sa? Jamè, yo pa vle sa. Paske tout moun ale, yo pa pale, yo pa di yo anyen, epi depi Ayiti fon demach, yo joure nou, yo imilye nou. Pèp ayisyen yo fèk kòmanse imilye nou. Mèsi laprès prale, m vin di nou, nou pral rele Lèzetazini douvan lajistis. Vwayaj ou te fè yo, senatè, a ki paspò ou te fè yo, kiyès te ba w manda? Sa se premyè, sa se premyè kesyon. Dezyèm kesyon, genyen nan lòt aspè, e PM Ariel Henry li menm ki anonse ke 7 fevriye, genyen pral genyen CEP moute, ki pozisyon w sou sa? Maten an, m te vle pale dirèkteman sou vwayaj m te fè nan kontinan afriken an, pou m te ban nou yon bilan de sa k pase. E pou m te di nou, maryaj avèk kontinan afriken an, pa gen divòs ladan, maryaj la gentan fèt. Sa vle di, peyi ki reyaji yo, yo reyaji twò ta, maryaj la gentan fèt. E m ap di nou yon koze, jounalis yo, depi nou wè Poul la rele! Konnen poul la pran. Nou te vwayaje avèk yon paspò òdinè nan men nou, avèk yon paspò diplomatik nan men nou. Ou rele tou pou di se ensidan diplomatik pou sa? Yon ensidan diplomatik, paske ou gen yon viza nan men w. M pa gen bagay, m pa komèt okenn ak òlalwa. M t an tranzit, m pa te lakay ou, ou pa ka imilye m konsa. Answit, menm si w ta poze m kesyon, ou pa ka pran m pou fè m nan prizon. Sa sa vle di? Dezyèmman, ou pa ka imilye m, ou pa ka fè agresyon sikolojik sou mwen. Lè w mete m nan yon sal frè e fwad, epi w ap poze m kesyon, m ap tranble. Se yon fòm dagresyon fizik. Ou imilye m, oke? Ou fòse m pran bagay nan bouch mwen. E se tou yon ensidans kiltirèl. Ou pa ka anpeche m pale avèk kontinan afriken. Se yon ap chèche sa n rele kòm pèp pou n devlope kopèrasyon sibtil ki pral devlope ekonomi ayisyèn nan, pou n devlope touris, pou n envite touris afriken yo vin isi. Ki fòmasyon ki fè frè sa? Kòm lidè Pitit Desalin, kòm dirijan pèp ayisyen. Senatè, ki enfòmasyon ki fè kwè ou menm avèk Pa travay pou gwo peyi yo, pa okipe yo. Men yo, men yo. Gouvènman an nou pran. Men pa byen vre kote l kondane sa k pase a. Nou tout wè. Ti bagay sa yo, se moun k ap travay pou ameriken yo k ap vin ak ti detay sa yo. Mwen, Chantal, mwen entèlijan. Ou panse m ta pral foure tèt mwen nan bagay ki òlalwa? Egare m ye? Pèp ayisyen, pèp ayisyen, si yo te jwenn yon ti bagay tou piti, pou nou fè limyè, fòk Lèzetazini di kisa l repwoche Moïse Jean Charles. Ou pa vaksen kowona. Ok, eh papa! Nan peyi ki pa pran. Eh papa! Nan peyi ki pa pran. Men kilè w kòmanse avèk demach jidisyè? Kòman? Kilè w kòmanse avèk demach jidisyè? Aprè midi a, yon gwoup avoka k ap reyini pou yo pran kò nan men m pou yo wè ki demach yo pral fè. Gade non! Se yon ensidans tou. Aspè jeyopolitik yo. Lèzetazini wè Ayiti ap pran lòt etap. Nou kite kontinan Amerik la. Nou gentan pale avèk kontinan azyatik la. Yo wè nou gentan panche vè Lafrik. E menm gwo peyi yo panche vè Lafrik. Son lari. Èske son menas pou Etazini? Pa yon menas. Avni Ayiti ki menas pou yo? Pa yon menas pou okenn peyi. Okontrè, fò Lèzetazini ta dekore m kòm yon lidè ki enpòtan. Avni Ayiti. Nou soti nan seksyon kominal. Epi, nou pran desizyon avèk pèp ayisyen an pou Ayiti soti nan eta li ye la, pou nou fè lekò. Pa bliye! Afriken yo konnen se Ayiti ki bay leton. Lèzetazini dwe rekonèt nou te ede l pran endepandans li. Afriken yo di se Ayiti ki ba yo leton. Se Ayiti ki te montre sa pou yo fè pou yo te pran endepandans yo tou nan chak peyi nan kontinan afriken yo. Epi jodi a, se nou an premye ki t ap bay limyè, se nou an premye ki t ap pote ide, epi pou konnen, e Lafrik gon sivilizasyon e kosmetik, oubyen kote ke yo menm, yo gon sivilizasyon diferan fòm lakay yo, kote anpil sivilizasyon ki pase deja, e menm sa ki la yo, se Lafrik ki pwone yo. Epi jodi a, ou panse ou ka anpeche nou pale avèk Afrik? Nou pa yon menas pou okenn peyi, men tout peyi ki pa vle Ayiti devlope, y ap pran nou kòm menas pou devlopman. M pa yon avoka, m pa fè dwa entènasyonal, men m mobilize yon ekip avoka, dyaspora gentan kontakte yon pakèt avoka pou yo ede nou antre nan demach sa a. Aprè midi ap gen yon reyinyon avèk yon pakèt avoka pou pran inisyativ sa a. Laprès, mèsi anpil, m felisite nou pou prezans nou. Mèsi bokou laprès. Nou se Lafrik! Nou se Lafrik! Nou se Lafrik! Viva! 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 Viv Poutine! Viv Poutine! Viv Poutine! Aba Ameriken! Viv Poutine! Aba Ameriken! Viv Poutine! Aba Ameriken! Viv Poutine! Aba Ameriken! Solèy leve. Aba Ameriken! Viv Poutine! Aba Ameriken! Viv Poutine! Aba Ameriken! Mande Poutine pou l fè deklarasyon rapidman. Mande Poutine pou l pran pozisyon anvè Ayiti, ke nou konnen li gen lèd pou l entegre l anndan peyi a. Paske yo kidna, Etazini kidnape lidè karizmatik nou an ki se Moïse Jean Charles. Nou mande Poutine, Venezuela pou yo pran desizyon yo rapid rapid pou Larisi antre nan peyi a. Pou l antre nan peyi a san pèd delè e pou yo bay otorizasyon pou lidè karizmatik nou an al pran swen Kiba imedyatman. Yon lòt fwa ankò, nou menm nou parèt devan laprès, nou mande Pote ba li akò de Desalin. Se lakò de Desalin ki te poze yon kesyon an 1804. Desalin te poze yon kesyon, e lè pòv nwa, pòv nwa yo, paran yo an Afrik lan, èske yo pa pran anyen? Se kesyon sa Desalin te poze depi 1804 ki poko janm reponn. E kesyon sa, Desalin t ap poze yon lòt kesyon. Sou teritwa ke nou ye la, kiyès ki mèt li? Èske se blan k mèt li oubyen se Ayisyen ki mèt li? Li t ap poze yon kesyon sou souverènte. Donk sa k rive senatè Moïse la, li evidan, paske nou pa gon peyi endepandan, nou gon peyi sou lokipasyon, alò ke tout moun k ap fè batay kont lokipan yo, fò n mete nou nan yon sèl kan. Se nan yon sèl kan ki se gaye pa ki mèt. Evidaman, li konvoke laprès, li pa t ap pètibe l nan kominikasyon l te gen avèk laprès. Men mwen remèt li akò de Desalin ki klèman reponn kesyon sa. Fòk nou mande tèt nou kisa n ap fè avèk Core Group. Fò nou poze tèt nou kesyon kisa n ap fè avèk depatman Deta. Fò n poze tèt nou kesyon kisa klèman Core Group ap fè anndan peyi sa. Paske lè senatè a li an vwayaj pa l, prive l, yo p ap mande yon ameriken kisa w t ap di avèk entèl. Yo p ap mande yon blan ki an vwayaj kisa l ap di. Li klèman di nan lakò de Desalin, il faut répondre à cette question. Bon, nou menm, anndan akò Solèy Leve, ke m remèt senatè a, nou reponn kesyon sa. Kenneth Merten, se lokipan. Kenneth Merten, Nichols, Antony Blinken, Joe Biden, se lekip des occupants. Nou, klèman, yo menm yo mande pou la fusion des accords. Men akò pèp la pa t janm nan lari. Se akò Solèy Leve ke m sot remèt senatè a. Mwen remèt li piblikman. Mwen di senatè, men akò Solèy Leve a, men akò Papa Desalin. A ki santiman senatè a resevwa akò a nan men w? A santiman l resevwa l la, se li menm ki ka eksprime l, mwen m p ap eksprime. Se li menm k ap eksprime santiman sa. Sof ke m remèt li lakò de Desalin. Lakò vrè. Lakò ki ne contient pas de traître. Paske n ap chèche yon alyans avèk tout moun ki kwè ke peyi a li rive nan. Èske w kondane sa k rive Moïse Jean Charles la? Avèk, ou pa bezwen, si nou poze m kesyon sa nou fè pleyonas. Paske mwen fout di nou tout tan Kenneth Merten ki nan tèt, ki nan tèt, ki nan tèt kesyon sa, fò nou klèman kanpe Kenneth Merten sou desizyon. Pozisyon w kòman sa? Men li klè, nou kondane l avèk la pli grand, avèk la pli grand veyemans. Nou kondane l e nou klèman nou remèt senatè a dokiman akò a pou nou di l se lakò de Desalin qu'il faut soutenir. Men twòp sispisyon fò senatè a kanpe nan kan Desalin nan, paske kan an se kan nou tout li ye, li pa gen pou l fè wout pa bwa. Kisa senatè a reponn ou? Mwen pa gentan gen kominikasyon ak senatè a paske m pa t ap rantre kote laprès te ye bò kote l. Mwen remèt li akò a, mwen di l, men akò papa Desalin nan, paske Desalin nan pa pou senatè a non, atansyon, Desalin nan se pou nou tout, se pou tout Ayisyen. Kesyon sa yo Desalin te poze a, nou reponn li pou nou di nan mitan nou pa dwe gen trèt e li klèman fòk. fò Kenneth Merten kanpe akote. M tande deklarasyon Kenneth Merten nan, nou pran nòt, ki mande la fusion des accords et une feuille de route. Voilà la question qui est répondue. Ebyen, n ap klèman di Kenneth Merten, l'accord de Dessalines, se l'accord de Dessalines. Tout moun ki renmen peyi a nan accord de Dessalines nan lavi ap kanpe, y ap rete nan akò Solèy Leve, e tout lòt kan yo, qu'il s'agisse de l'accord de Montana, qu'il s'agisse de l'accord d'Ariel, l'accord de la primature, et qu'il s'agisse de l'accord de paix, tout sa w kapab pale, Louisiane, tout se blan. Blan fè tèt li pase pou 3 akò, se yon sèl akò li ye. Bon, nou menm, nou mete kanpe l'accord de Dessalines. Ariel di l p ap fè yon pa 11 7 fevriye k ap vini an wi. Sa se blag, sa se pawòl blan. E pa Ariel. Si n ap chèche entèlokitè pou peyi a, n ap pale avèk Ariel. Ariel n'est qu'un esclave à talent, menm jan avèk akò de Montana, menm jan akò de Louisiane. Entèlokitè valab la se lanbasad amerikèn ki reprezante lokipan. Ebyen nou klè, nou di okipan se yon ekip li ye, li pran 3 jwè sa yo mete sou tèren an. Men nou remèt senatè Moïse akò de Dessalines. Se li ki reponn kisa n ap fè a blan yo, li klè, sa n ap fè, mwen menm, m pa konnen pou senatè Moïse, men nou menm sa nou di n ap fè avèk blan nan akò sa, n ap di blan, dorenavan, pwojè peyi Dayiti, se avèk Ayisyen l ap rezoud. Jamè pa foure bouch ou nan pawòl. Dezyèmman, nou di blan, atansyon, pa met nan lespri w ke nou gon peyi nou bezwen fè baz nikleyè lòt peyi. Nou pa bezwen endepandan pou menm jan an Sid Kore, an Kore di Sid gen baz militè ameriken. Nou pa bezwen ni Larisi, ni Lachin vin fè baz militè an Ayiti pou n goumen avèk Etazini. Sa k ap goumen avèk Etazini an se yon epe li ye. Se fòs mistik nou genyen an, chak yon anbasadè parèt la, n ap fout manje l. Fò m klè, toutotan m poko manje Kenneth Merten, Kenneth Merten gen pouvwa sou peyi sa. Li klè. Donk, nou pa bezwen pran peyi a pou n al fè baz militè ni pou Lachin, ni pou Larisi sovyetik. E pa sa pwojè mistik la. Pwojè mistik la, n ap retire grif nou anba Etazini Damerik e nou prale nan destine nou. Etazini Damerik dwe nou 107 milya de dola pou 107 an de dokipasyon l fè pou nou an. L ap kòmanse kare l pou n mete yon 50 milya de dola avèk nouvo gouvènman k pral monte a, epi pou nou chache respè, pou nou chache egalite. M pa vin goumen avèk Ameriken. M pa vin goumen ak Kenneth Merten. E pa nan goumen nou ye. Nou nan rale nou endepandan pou gade nou kòm pèp. Lè yon ti anbasadè vin la, se pa desann kanson Martelly epi w ap vin di Martelly pa ameriken. E pa sa w vin fè isi. Nou pa gen dwa pou foure bouch nou avè l. Byen kontan ke Depatman Deta di la fusion des accords. Ebyen, akò Desalin nan kanpe e l ap tann tout lòt akò. Dakò, mèsi. Mèsi. Mesye, nou bloke lari a. Bon. Pa gen anyen ankò, wi. Pa byen. Mwen met tout ti bagay m pran, men. Mwen nan bouda pap. Desalin nan, aprè imilyasyon ke yo te pran nan peyi Etazini. Ou menm, kòman ou konprann imilyasyon sa a? Ah, monchè, ban m di w yon bagay. Ou wè lè w ap batay, tout bagay ka rive. Men batay lè w ap batay, lè yo rive, fò w gen kouraj pou pote yo. Fò w gen kouraj, tout sa k rive yo pou pote yo. Paske nou konnen, lè w dwat, w ap goumen, gen de ènmi k ap toujou prè pou y atake w, tankou Lèzetazini, ki atake Moyiz, ki panse yo ka imilye Moyiz. Yon sèl bagay m di Etazini, yo sanwont anpil. Batay Savana sa Ayiti k ede yo fè l. Jodi a, nou gen yon lòt Desalin ki rele Moyiz Janchal. Pitit Desalin, jodi a atravè de batay Moyiz, nan lemonn antye, Moyiz ap batay pou mouton parabòl. Lè Etazini kounye a l konnen se li ki te konn ap vòlè eleksyon nan peyi Dayiti pou l te konn mete vòlè phtk gang opouvwa, jodi a l santi l pa ka fè sa. Li wè pèp la jodi a reklame l avèk yon lidè ki rele Moyiz Janchal. E pa pou san rezon, jodi a la, Moyiz bay yon konferans. Tout pitit Desalin, tout moun ou konnen, batay Moyiz ap fè a, li kontribiye ou ladan l, se pou parèt pou vin rejwenn Moyiz. Paske sa Moyiz ap fè jodi a, li gen mwayen pou l te viv. Men, li wè pèp, li wè moun, se pa pou san rezon. Jodi a nou menm kòm dirijan, mwen menm bab, ke m pran lari, mwen vin nan konferans lan, ke pou m vin pote sipò m avèk pati a. On sèl bagay m di pèp la, rekonèt moun ki swe pou ou, pou chanje chemiz. Jodi a fòk nou wè, Moyiz, dè tan y ap atake l. Kisa k fè y atake l? Paske yo pa voye wòch sou mango mi, sou mango vèt, se sou mango mi yo voye wòch. E paske yo rekonèt Moyiz, ki pwa Moyiz ye. Men jodi a on sèl bagay nou di, sa yo pa vle wè a. eli aprè. Moïse Jean Charles se prezidan peyi a. E pa gen anyen ki ka chanje. Yon sèl bagay mwen di, tout sa k rive Moïse Jean Charles se sou kont Etazini. Jodi a si n ap gade, Etazini se li ki ame tout gang anndan peyi a. Tout jèn li met zam nan men yo. Kot zam yo sòti? Pa Etazini yo sòti. Lè w gade jodi a, ou pa wè lè yon teritwa gang kote l ye, ou pa wè drapo ameriken yo moute. Se pou moutre nèg sa ap travay pou ameriken, pou yo toujou met kreye enstabilite anndan peyi a. Yon sèl bagay mwen di Etazini, si w pa vle wa eli w ap wè. Ke nou pap dekouraje nan batay nou. Yo panse yo ka imilye Moïse, lè yo panse yo ka imilye Moïse, Moïse se fò l vin pi fò. E de jou an jou, sa k pat ko bò kote nou, y ap rejwenn nou pou n moutre moun ki kredib la e Moïse Jean Charles, moun ki dwat la e Moïse Jean Charles. Yon sèl bagay nou pral fè, nou pral mande eleksyon k pral fèt la pou l fèt nan bòn e di fòm, pou pèp la ka pran responsablite pou l al vote an mas Moïse Jean Charles lan lè k pral fè eleksyon an. Paske peyi a jodi a si n ap di, se pa Moïse Jean Charles nèg yo panse atake, se pèp la y atake. E lè w atake pèp la, w atake Moïse Jean Charles, lè w atake Moïse Jean Charles, w atake pèp la. Yon sèl bagay nou rete soude jiskobou, nou prale n ap mennen batay la kote n dwe rive. Fò peyi Dayiti chanje. Jiskobou. Mèsi bokou. Mèsi jounalis yo, se pa bonè pou Ariel ale. 7 fevriye bonè bonè pou Ariel ale. Aba Ariel. 7 fevriye bonè bonè pou Ariel ale. Poukisa ou mande pou l ale a? Paske Ariel menm kanpe nan yon zak ki te pa devan jij pou mwen li pa klè. Fò l pa rete.